Bon, apre sa, Tony te plis pale de Tcheley ki ap fè demachè, demachè, demachè. Tony di chak fwa l vin Santo, se Tcheley ki toujou ba l moun, ki toujou tcheke, men li di li fè kòb sou. Li di m Tcheley pa fè kòb sou li li menm, li di m Tcheley plis bay, ba l love li menm, paske se nèg pa l. Men, misye di m, misye di m Tcheley lage nan bagay yo nèt, li di m Tcheley, Tcheley sa l fè nèt. Tankou Tcheley tcheke fanm pou nèg yo, tcheke tout, epi Tcheley touche. Sou, medam, gen defwa yo di m, yo di m si pa egzanp ou an afè avèk yon fi ki pa ka fè alsiyis, bagay sa yo, li di m Tcheley konn kanpe dèyè pòt la l fè alsiyis pou Kratos TV Show, li tèlman ankouraje fi a, tankou li konn ap fè alsiyis pou medam yo. Tankou si w ap fonksyone pou w pa ka bay bagay. Tankou Tcheley li menm dèyè pòt la, tankou l fè bri yo, tankou li fè, ok, misye jwe sound effect, vwala, vwala, menm mo a. Misye fè sound effect pou ou, tankou ou gen dwa pa ka fonksyone bagay, oubyen fi a gen dwa pa santi anyen, epi li menm, li menm li fè efè yo dèyè pòt la, wi, wi, w ap touye m, anmwey, wi, ba, wi, still efè sa yo. Yo di m Tcheley, Tcheley, yo di m Tcheley fè bon ti kòb li nan bagay sa menm. Epi, bon, apre sa, e pa, apre sa, bagay ki gen yo, e pa plis gwo bagay. Kratos TV Show, e ou k pi cho. E pa plis gwo bagay ki genyen, e kisa ankò menm. Bon, e plis blogè yo k ap mennen, e blogè yo k ap mennen la.